Salut tout abòne m yo, se pa fatige, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou pou montre w kòman ou kapab kreye yon paj Facebook. Pou kreye paj sa, fòk ou konn egzakteman kisa ou pral ofri fanatik ou yo, moun k ap abòne avèk ou yo. Sa vle di, pou kreye paj la, fòk ou gen yon plan, fòk ou gen objektif. Pa egzanp, kisa ou pral ofri moun ki pral gade avèk ou? Èske se paske ou konn fè fim? Èske se paske ou gen yon salon? Èske se paske ou se yon kizinye ki koz w ap kreye yon paj Facebook? Sa vle di, ou kreye paj la, fòk ou gen yon bagay ou konn fè, fòk ou gen yon bagay ou pral ofri. Ok? Men pou kreye paj Facebook sa, li trè fasil. Premyeman, kisa w gen pou fè? Ou antre sou Facebook. Lè w antre sou Facebook, Facebook lan parèt nòmal. W ale anlè adwat, nan 3 ti bar lan, epi ou peze sou li. Lè w fin antre sou li, ou antre kote w wè ki ekri paj. Sa vle di pagina, epi ou antre sou li. Lè w fin antre sou li, epi ou gade anlè agoch, w ap wè kote ki make kreye, ki se crea. Ou tape non sou li. Lè l fini, li parèt kòmsa. Lè w fin tape mo sou li parèt kòmsa, epi li di w pou kòmanse. Epi w tape mo sou kòmanse. La, entèfas la parèt kòmsa. La li mande w ki non ou pral bay paj sa w ap kreye a. Sa vle di fòk ou bay paj la yon non. Enben, ou tape sou li, w al ekri non paj la. Non paj la se Wilky. Non paj la se Wilky Prévilus. Ebyen, lè w fin ekri non paj la nòmalman, epi ou avanse. Ok. Lè w fin avanse, la li ba w 4 opsyon. Sa vle di ou ka chwazi yonn nan sa yo, sa pral depan pou kisa egzakteman paj la kreye. La, ou pran sou blòk espesyal, epi ou avanse. La li mande w èske ou gen yon sit. Sa vle di, ou andwa, w ap kwoche ti ba anba sa, ou kwoche l, epi ou avanse. Ebyen, la li di w pou ajoute yon foto pwofil. Ebyen, ou tape sou li. Ou tape sou li. Ou ka mete nenpòt foto ou vle, sa pral depan. Ou ka mete nenpòt foto ou vle. E mwen, m chwazi foto sa, m mete. Lè w fini, lè w fin mete foto a, epi ou anrejistre foto a, ou gen aksè pou mete yon lòt foto pou kouvèti. Epi ou anrejistre. Ebyen la, nòmalman, ou mete foto kouvèti, ou mete foto pwofil, epi ou avanse, ou konkli. Ebyen la, paj la deja kreye. Lè paj la kreye, ou avanse. La, ou gen aksè la pou mande tout zanmi w yo, pou mande tout zanmi w yo zanmi sou paj la. Pa egzanp, zanmi ou te gen sou kont Facebook lan, ou gen aksè la pou mande zanmi sou paj Facebook lan kounya. Ebyen, ou tape sou li, ou mande tout zanmi w yo zanmi sou paj la. Epi la nou gen 703 zanmi, epi ou tape sou Malka Doudou, epi ou tape anba la, sa vle di tout zanmi yo, ou gentan voye demand ami ba yo, sa vle di la, paj la li menm, li gentan kreye nòmalman. Ebyen, m pral montre w paj la nou sot kreye a. Ou tape mo sou 3 ti ba la ankò, epi men paj la ki sot kreye a, ki se Wilky Prévilus. Sa vle di, nòmalman, avèk paj sa a, pi devan ou kapab chanje non an, ou ka fè nenpòt sa ou vle avèk paj la. Ebyen, se te zanmi w, pa fatige, n ap toujou la pou nou pote bèl ti videyo pou ou. Tout sa ou kapab bezwen, ou kapab pataje videyo sa a, voye l bay yon zanmi ou konnen k ap nan nesesite videyo a. Kite yon like pou nou, yon kòmantè, ebyen sa yo ap ede nou kontinye fè travay la. Ale, a la pwochèn. Se te pa fatige. Bye.